Nou kontan pou nou wè ke se sèlman apre 3 zan ke sa nou konn ap di ke yo pran pou pawòl moun fou, ebyen yo vini pa rann kont e ke se li menm ki nesesè pou pèmèt peyi a rekòmanse fonksyone sou yon lojik ki plizoumwen rapwoche de konstitisyon an. Jounen jodi a nou pale de egzekitif bisefal, m ap patisipe maten an nan enstalasyon yon konsèy prezidansyèl, e jounen jodi a y ap pale tou de asistans militè an ekipman, an materyèl a la polis nasyonal e o fòs zame Dayiti ke pèsonn moun pa t vle menm tande pale de li. Jounen jodi a, le senatè Rubio a parlé de la nécessité de supporter et d'équiper les forces armées d'Haïti, epi tout moun kounye a dakò avèk reyalite a. Alò, vous savez, mwen gen yon doub satisfaksyon. La première, c'est que gon yon enplemantasyon, yon konsansis ne de yon ansanm d'Ayisyen ki jounen jodi a wè jou. Dezyèm satisfaksyon ke m genyen, se ke a pati de jodi a, nou konsidere ke travay ki pou fèt anndan peyi a, fòk yo pa lache l sou do 9 konseye avèk yon premye minis, yon manm gouvèneman, fòk chak Ayisyen sipòte e ekip sa a, konsèy prezidansyèl la, e gouvènman k ap genyen an, don manyè ou don lòt, yon fason pou ke definitivman nou kapab retounen peyi a sur la voie de la normalité institutionnelle. Vwala, se sa ki make prezans mwen jounen jodi a nan seremoni sa a, e aprè anviwon 1 an edmi m pa janm pale, m te kwè ke l nesesè jounen jodi a pou m make prezans mwen epi pou m di yo ke mwen back pou m kapab vin back up sa ke jounen jodi a k ap reyalize anndan peyi a atravè yon konsèy prezidansyèl, yon gouvèneman, brèf, yon egzekitif brisefal ke j'ai toujours prôné kòm eleman ou mwayen de solisyon pou yon gouvènans lye ou en harmonie ou rapproché de la Constitution. Nous sommes représentés à travers, bien sûr, Monsieur Smith Augustin, qui est le choix du secteur compromis historique RED aidé. Pour une fois, pour une fois, laprès pa t enfòme de seremoni sa k ap fèt maten an. D'où pa t gen fuit. E si te gen fuit, m si e sèten ke les pêcheurs en eau trouble t ap eseye jwe sou sa pou yo kreye lòbèy e pou enpoze ke l fèt. Senbolizm kesyon an, menm avèk yon palè ki demoli, c'est que il y a eu cette cérémonie d'installation, de prestation de serment et de présentation hymne national ou présidentiel, je ne sais pas, ki fèt nan Palè Nasyonal pou les 9 conseillers présidentiels. C'est déjà un pas dans la bonne direction. Ah, je ne peux pas les présager, mais c'est à eux de voir, à travers l'accord qu'ils ont paraphé, quels seraient, d'après eux-mêmes, les premiers éléments ke yo menm yo ta kab mete an plas. Menm pou mwen menm, m kwè ke si j'étais à leur place, je ferais de mon mieux pour que cet après-midi même, on dote le conseil présidentiel de président ou bien de coordonnateur. Demain, on commence à recevoir les dépôts de candidature pour le Premier ministre et doter le pays rapidement d'un chef de gouvernement pour que dans les prochaines 72 heures, les consultations aient lieu et qu'un gouvernement d'unité nationale, de salut public ou de consensus suffisamment inclusif, eh bien, soit présenté à la nation et que yo kòmanse atake des grands dossiers. Pou mwen menm, gran dosye yo, les grands chantiers yo enimere yo. Se a yo menm de konnen nan ki lòd ke y ap fè l, men le temps presse, pa gen tan jounen jodi a pou moun ap pale anpil, ni pale anpil, se aji pou moun aji. Mwen menm pèsonèlman, j'ai hâte de voir le pays retrouver le chemin de la normalité politique, de la normalité institutionnelle, faire de telle sorte que konferans nasyonal la fèt, amandman konstitisyon an fèt, epi fè de telle sorte que tou lentènasyonal pa kontinye jwe a lipokrizi et qu'il dote notre force publique ou bien nos forces publiques des équipements et de l'assistance technique et en matériel suffisante pour déloger les bandits et les gangs de leur fief.